Bonjou tout moun, byenvini ankò yon fwa sou chanèl la. Nou kontan pou nou avèk ou, pou nou vin echanje sou entèwogasyon sa yo, sou pa mal de kesyon sa yo ke nou menm abòne yo n ap poze. Kote ke nou gen enkyetid paske nou pako janm jwenn repons de sponsò a sitou. Gen moun se yo jwenn repons de sponsò an, men gen moun tou yo poko janm jwenn repons sponsò a. N ap poze tèt nou kesyon, èske sponsò a li aplike pou nou vre? Ok, se gran entèwogasyon sa, se gran sijè sa ke nou vle echanje sou li avèk ou jounen jodi a. Kisa w dwe konnen de sa? Ok, èske sponsò a li aplike pou ou vre? Ki lòt paramèt ki ka fè w konprann èske sponsò w la li aplike pou ou vrèman? Alò, mezanmi, premye bagay ke nou te kapab di, paske lè ou menm ou gen yon sponsò, ok, moun nan di w konsa ke l ap aplike pou ou, oubyen li aplike pou ou, oubyen li gen entansyon pou li aplike pou ou. M panse premye bagay ki ka enpòtan pou nou menm pou nou konnen, paske si tankou sponsò w lan, premye bagay an, ki pi enpòtan, si tankou sponsò w la li menm li aplike pou ou, m panse ke w ap gen yon lyen ansanm avèk sponsò sa, kote ke w kab kominike avèk li, menm jan ke w te echanje avèk li pou moun nan te di w ke l ap aplike pou ou a, m panse ke menm posibilite sa tou, ou kapab genyen l pou w kontakte sponsò a pou w di li, ok, èske ou aplike pou mwen vrèman vre? E si ou aplike pou mwen, èske ou ka ban mwen case number a? M panse ke se yon bagay ki trè fasil, ki trè senp, kote ke si moun nan aplike pou ou, pou l kapab ba ou case number a, oubyen si, m panse ke si moun nan gentan pran inisyativ lan pou l aplike pou ou, li konn tout kote ke pou l al enprime fòmilè lan, pou l voye l ba ou de fason aske pou ka gen case number an, ki kapab rasire ou, ki ka pèmèt ke ou swiv evolisyon dosye w lan sou platfòm USCIS la. Ok, alò, nou di konsa ke kisa ki ka fè moun ki di w li aplike pou ou a, kòman ou menm ou kapab fè konnen, kisa ou ka fè pou konnen, ok? Paske kesyon sa se yon gran pwen dentèwogasyon, efektivman. Se yon gran pwen dentèwogasyon. Pou ki rezon ki fè ke nou di sa? Paske, kòm nou sot fè ti detay lan toutalè a, paske premye mwayen ke w genyen pou kontakte sponsò la, se menm mwayen ke w te kontakte l pou l te di w konsa ke l ap aplike pou ou. Ok? N a pral eseye echanje sou pwen sa. M panse ke se yon sijè ki vrèman, vrèman enpòtan. Si ou diskite ak sponsò an, sponsò la li menm li kapab di w èske li aplike pou ou ou pa. Gen anpil moun ki di wè, se fake, moun nan di l aplike pou li vre, bon, jan yo di, jan nou di l an Ayiti a, foulay, bagay sa yo, moun nan aplike pou ou vre, men li pa aplike pou ou vre paske l pa ka ba w okenn jistifikatif. M dakò. M dakò avèk ipotèz, avèk kesyon ke nou ap poze yo. Men gen yon lòt bagay pou nou konnen osi. Paske gen moun nan, li di w konsa ke li pral aplike pou ou, men li gen volonte vrèman pou l aplike pou ou. Men gen yon pakèt lòt paramèt ke nou menm, nou ta dwe mete a letid, kote ke moun nan gen dwa di w ke li pral aplike pou ou, li gen entansyon pou l aplike pou ou, men gen yon ansanm de lòt demach an paralèl ke moun nan li menm l ap fè. Sa ka rive ke moun sa a ki pwomèt ou ke li pral sponsorize w lan, li gen dwa gen kèk lòt demach l ap fè bò kote pa l, sa vle di, li gen dwa li menm tou ap chèche yon apui, yon sponsò tou, sa vle di yon tip d'asosyasyon. Ou wè sa m di w lan? Si w diskite avèk li, m panse ke li kapab ba w tout detay, m panse ke si moun nan te deja gen volonte pou li aplike pou ou, m panse ke l ka ba ou tout detay. Gen moun nan, se yon asosyasyon petèt l ap chèche pou l di, ok, m pa gen sifizaman de mwayen, m pa gen vrèman kote pou mwen ebèje tèl moun ke mwen genyen entansyon pou mwen aplike pou li. Èske tèl asosyasyon k ap ba l yon koudmen, k ap ba l yon asistans, swa yon asistans pou lojman, swa yon asistans o pwendvi alimantè, swa yon asistans nan nenpòt fòm ki sa ka genyen ladan l. Byen antandi, mwen gen yon lòt videyo ke mwen m gen pou mwen fè, ok, sa vle di pou m eksplike nou ki lòt posibilite ki ka genyen lè nou menm nou rive sou tèritwa lan pou nou kapab jwenn èd. A kiyès pou nou refere nou, kiyès moun pou nou menm pou nou kontakte. Byen antandi, se pa sijè videyo a, sijè videyo a jodi an, se pa rapò a kesyon ke nou poze, sa vle di, nou pa fin kwè ke si sponsor la li aplike pou nou vrèman, paske nou pa gen kenn nimewo estati, sa nou rele receipt number la, nou pa vrèman genyen l, sa vle di se evidan ke nou poze tèt nou kesyon sa. Men mwayennan, kòm mwen di nou, sponsor la li menm bò kote pa l, li gen volonte efektivman, gen dwa de son kote, l ap chèche genyen lòt apui, kèk asosyasyon ki ka ba l kout pous, ki ka ba l de bra, anfèt, pou li kapab vrèman kreye yon aplikasyon pou ou ki gen pwa dèyè l, ki valab, oke. Vwala, nan sans sa a, m panse ke li toujou bon, li toujou bon, paske echanj yo yo menm yo enpòtan. Defwa moun nan se pa mechanste vrèman, defwa se pa mechanste, men konn se chèche l ap chèche yon apui kèk lòt asosyasyon kòm mwen di nou an. Tout sa ke nou genyen pou nou kapab fè, paske ti videyo a li menm l ap trè kout paske m te jis vle pataje sa ansanm avèk ou, paske gen bagay ke nou menm nou pa konnen. Paske moun nan li gen dwa l ap viv Ozetazini, gen moun nan, nou ka konprann ke, vwala, moun nan gen volonte, men li pa vrèman gen fòseman mwayen. Paske, pou moun nan aplike pou ou, paske pwosesis sa a, li vrèman statye sou mwayen ekonomik sponsor an, sou kapasite ke sponsor la li menm li genyen pou l akeyi ou, kèlkeswa pou kesyon lojman, pou l ta ba ou manje, pou l ta ba ou asistans alimantè, asistans tout premye jou ke ou arive sou teritwa la, pou moun nan li menm li ka ba w akonpayman. Men mwayennan moun sa a, li gen dwa ap viv nan yon ti apatman ki ka petèt genyen 2 ou 3 chanm, alò ke li gen dwa gen 2 pitit, li gen dwa gen madanm, li gen dwa gen yon pakèt lòt moun sou chaj li, ke nou te kapab di sa, li gen dwa gen yon kredi an kou, li gen dwa gen kredi vwati, li gen dwa gen lojman, kredi kay, sa vle di gen yon pakèt paramèt ki fè ke moun nan, si li vrèman gen entansyon pou li aplike pou e ke li vle pou dosye a mache, li kapab se chèche, l ap chèche gen plis enfòmasyon, l ap chèche gen plis apui lòt asosyasyon, lòt sponsor, de fason aske, anfèt, pou dosye l lan, lè li aplike pou ou, pou li menm li kapab genyen plis pwa, sa vle di pou l kab gen plis pwa nan balans lan, ki kapab fè li konnen ke osito ke li aplike pou ou, sa fè ke li menm osi, de son kote, li gen plis espwa ke dosye w lan, li menm li kab mache. Paske, anfèt, pwosesis sa a, kòm mwen di nou, fòk moun nan, jan nou di l ann Ayiti an, fòk ti kò moun nan bon. Sa vle di, se vre ke yon fwaye ki genyen yon manman, yon pitit avèk yon timoun, pa egzanp, moun nan ki ka gen yon revni ki vini pou li de yon 50 000 dola, avèk yon lòt fwaye ki gen yon manman, yon timoun, epi ki ka gen yon revni de 100 000 dola, pa egzanp, sa vle di tout moun sa yo se pa menm konsiderasyon, paske USCIS li menm li gen yon fouchèt, anfèt. Peyi an li menm, lè w ap fonksyone ladan l, sa vle di gen tèl fouchèt a tèl fouchèt, men ki kapasite moun ke w ka pran sou responsabilite w avèk tèl revni anyèl ke ou menm ou genyen. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di bagay yo, yo trè konplèks, yo trè konplike. M panse plis enpòtan, sa ki plis enpòtan pou w konnen, èske efektivman moun nan li menm li aplike pou ou, se kominike ansanm avèk moun nan. Paske menm posibilite ke w te genyen an pou moun nan te di w konsa ke, ok, mwen gen volonte pou m aplike pou ou a, se menm mwayen sa osi, li t ap trè bon ou menm pou te itilize pou kominike ansanm avèk moun nan, de fason aske pou l ka di w, ebyen, ki kote dosye m nan ye, èske w te arive aplike pou mwen, èske, ok, ki nivo ke ou ye, m panse ke moun nan li ta sipoze plis lisid, plis, m kapab di, plis klè ansanm avèk ou pou l ta di w, ok, vwala, men pou ki rezon, men pou ki rezon, men ki kote m ye, oubyen si se yon apui, yon asosyasyon ke m ap chèche, de fason aske pou ka ban m yon sipò, pou mwen menm pou m ka postile pou dosye m nan ka gen plis pwa. M panse a se moman la, moun nan li menm li kab gen tout posibilite pou li menm pou li eksplike ou de quoi il en est, de quoi il s'agit. Sa vle di meyè mwayen pou kapab rasire ou, pou ka konnen èske sponsor a li aplike pou ou vrèman, se kominike avèk li. Se sa ki plis enpòtan. M panse ke mesaj sa la ap enpòtan osi pou sponsor la. Gen moun efektivman, m pa ka jije pèsonn pou m di ok, moun nan di l ap fè, li pa fè vre. Petèt ke sa ka egziste paske nan mond lan nou gen de kote, nou gen bon, nou gen move. Ou konprann? Sa ka rive ke, vwala. Bon, m pa vle fè jijman, men mwayèn nan, si moun nan te gentan manifeste enterè pou li te aplike pou ou, pou kapab konnen èske li menm li aplike pou ou vre, se menm posibilite ou te echanje avèk li pou l te di w ke li pral aplike pou ou an, itilize menm posibilite sa pou echanje ansanm avèk li osi, pou konnen èske li aplike pou ou. Si li aplike pou ou, ki lè l te aplike pou ou? Kòman l kapab fè pou li ba ou resepise a, jan nou di l ann Ayiti a, oubyen antre gimè n kapab di reçu a, pou pli klèman. Antouka, m panse ke se yon ti mesaj ke mwen te vle fè pase. Si gon moun ki ap swiv mwen pou premye fwa, ki pa t ko abòne a chanèl la, ou twouve ke ti pataj ke nou fè avèk ou sou chanèl la, sou pwogram Biden nan, ou twouve ke se li enteresan, m panse ke w ka toujou abòne a chanèl la, epi n ap toujou la e disponib pou nou pote tout enfòmasyon ke nou twouve ki nesesè e ke nou pwouve l, pou nou vin pataje l ansanm avèk ou. Pa bliye abòne, pataje l avèk yon lòt moun ki gen bezwen, e si ou genyen de kòmantè, de entèwogasyon, pa bliye lese li nan kòmantè la. Sou chanèl sa a, nou pote enfòmasyon sa yo pou ou, men mwayènnan nou pa konseye vrèman an imigrasyon, se jis ke sa enterese nou pou nou, lè nou gen enfòmasyon yo, pou nou pataje yo avèk ou. Paske sou chanèl la, nou pale tou sou tout sa ki gen rapò dans le domaine de la prévention, dans la santé, pou pwoteje sante ou kont tout maladi kwonik, maladi egi, tout patoloji ke ou konnen ki fè pati de pwoblèm de sante piblik. Nou pataje avèk ou sou tout opòtinite vwayaj, opòtinite detid pou kapab ale fè aletranje. Se sa yo ke nou pataje sou chanèl la, opòtinite travay pou ale evolye travay, ogmante kapasite de konesans ou, pwolonje karyè ou. Se sa ke nou pataje sou chanèl sa. Alò, se te yon plezi pou nou te echanje avèk ou ankò yon fwa. N ap di ou, n ap wè nan yon lòt videyo e prenez soin de vous surtout. Swete ke nou panse ke n ap pòte yon lòt videyo byento. M panse ke ki pale de yon trè trè bon etid sou menm pwogram Biden nan, kisa ki pral pase pi devan pa rapò ak pwogram sa, se pwochen videyo sa ke nou menm nou genyen pou nou pataje avèk ou. N ap di ou n ap wè nan yon lòt videyo e prenez soin de vous, à très très bientôt. Ciao.